Mete m anlè, John. Ok. E pa l ale. I'm back, back. Hello guys, it's your girl Miss Carmelita. Byenvini sou chanèl mwen. Jodi a m pote yon bèl videyo pou nou, yon zo videyo pou nou. Videyo jodi a, jan n ap gade nan tit la, se yon ti tèt prank. Sa fè lontan m pa poste videyo. Epi m di poukisa m pa tounen ansanm avèk yon ti tèt prank pou nou, pou m chofe bagay la. Avan m kòmanse avèk videyo a, m ap di mèsi avèk tout moun ki abòne avèk chanèl la, ki pataje, ki like e ki toujou kite yon kòmantè pou di mwen sa yo panse. E ou menm k ap gade m ki poko fè sa, mwen espere ke videyo sa w ap gade a la, se rezon ki pral fè w abòne deja. Byenvini nan fanmi an, ou lakay ou. So guys, videyo jodi a, jan m di nou, se yon ti tèt prank. Ti tèt prank. Guess what? Kiyès k ap vin lakay mwen maten an? Se Diana. Epi m di konsa, m anvi retounen. A kisa m ta retounen la? Epi m di, ah, ban m tounen avèk yon ti prank. Ok, m gen de bagay. Mwen gen koulèv sa la, mwen gen ravèt. M pa konnen kiyès nan yo k ap pi bon. Pou mwen menm, m ap fè l avèk ravèt la paske koulèv la m pa gen ide pou li. M a pran l apre. So guys, ravèt sa yo, kòm m pral fè yon ze pou manje. M pa kwè l gentan manje maten an la. M pral fri ze pou manje. Donk lè l vini, m ap ofri l si l vle. Depi l manje, m ap fann pen. Ou imajine rès la. Pou m mete sa yo ladan. Ann swiv zen, paske franchman, m poko konnen rès la. M fin di nou sa, m poko konnen rès zen an. M konnen se yon ti fi ki gen gwo san, donk m pa konnen. Ann swiv avè m. Guys, bon, m al fè ze a rapid paske chak tan m ap plede ezite, m panse l rive. M ap gad telefòn mwen. Donk, antouka, ann swiv sa k pral pase. Ok guys, ann prepare pen an ansanm avèk mwen. M gentan fin fri ze a. M ap prepare pen an paske m p ap gen tan pou prepare l, li prèske rive. So, men, voilà les choses. M ap mete enpe pen, enpe ravèt. Oups, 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 oups. M di enpe, enpe ze. Se sa. Ay, ay, ay. Men sa bon anpil, wi. Oh my gosh. M gen madichon, mezanmi, gad sa m ap fè. Diana, eskize m wi, si w ap gad videyo a, mon amour. I'm so sorry, my love. Oh my goodness. Èske m bezwen mete tout ze sa? Sa rele gaspiye ze. Ze a byen gou. Byen bon. Bon, m fè ravèt, tande. Èske m met twòp ravèt? M ap gaspiye ze a. Mwen m mete twòp. Ok, ban m montre nou sa, kòman m fè l. M pral fèmen l. Ouf. Oh non, e pa li, e pa li, ban m fè l. Met limyè pou nou wè. Ou wè jan ti bagay lan bon? Ayayay. Bagay lan di manje m. Li di manje m. M pral byen fèmen l la timoun. Ok, n ap wè talè. Ok guys, so tout bagay fin set up la. M mete manje yo la. Manje yo gentan la kounya la. N ap tann li. Li rive, n ap tann li. M pral chita pou m manje. Oh. M pral chita pou m manje. M sot pran ji kounya la. N ap tann li vini. Chita. Ay. Èske m gen ravèt? M kite pòt la ouvri. Lè l vini, m ap jis, m pa bezwen leve. M ap jis fè l antre. Yo. Kiyès? Dana. Met pouse, met. Mèsi. Bon, l ap vini? Jan w fè m kouri sa pou l ap vini. Si m pa t ap vini. Pouse l fò. Mwen l ap kouri. Non, sa. Oh, bon, la plis. Wi. Men mwen, jan w fè m kouri lakay mwen konsa. Epi mwen gwo kon menm. Fò m manje. Ou fè m vin la se manje wouch w ap manje mwen. Gade zen mwen. Men zen kite. Mwen w ap manje zen? Ah, mèsi. Pa pwoblèm non. Eh, ou konnen m pa renmen ze konplike. Ki jan w fè la? Ou pa fin kòmanse ap vin bay ze m nan. Ze a karaktè m fè ou konnen m pa renmen. Ou konn. Ou fè ze a karaktè? Mete. Ou fè ze a karaktè. Ou met karaktè nan ze a. Ou met karaktè nan ze a. Yeah. M jis mete, kòman yo rele bagay sa? Yon ti poud avèk ti magi. Ti magi, ti bagay. Ya gen, se ye la. Mwen pa renmen bagay konplike tout sèm. M manje bagay la. Ok. W ap bwè ji? Wi. Silvouplè. Jan w t ap fè m kouri an, ou pa kite manje pou mwen non. W ap fè m kouri epi lè m vin la m jwenn yon chita plat manje devan m. M t ap tou pasyans ankò. Wè wè. Ah, an pou chita w manje epi mwen menm pou m pa manje anyen. Sa pa ladan. Ban m goute ze avan. Oh oh, ou oblije goute nan kinanm nan? Wi, pou mwen si mwen. Manje nan kinan la. Ki zen sa? Li bon? Paske m konnen w renmen pen, wi, fè m met pen pou ou. M konnen w renmen pen, m pa manje pen. Mèsi. Je ne mange pas du pain. Oh, oh. Wè la ou renmen mete anyen sou ou vre. Bokou, bokou. Dame su confianza. Sa bèl la sè m. Konsa w prale? Kòman ba ou ye? Ah, m pral mete yon lòt mawon. Tè di m pa bon, fò m mete yon wòb menm jan ak ou. Oh non, ou pa gen anyen non, fè pè avè m. Ou pa gen anyen non, men m pa konnen jan w t ap ban m chalè sa mwen panse ou prè nèt. Ou pa t tou met. Bon, m pral manje, m oblije mete pil rad sou mwen. Kile m ap fè m sè m? Oh oh. Ze a bon. Li bon? Manje tout wi. Manje tout. Ou sale la, ou sa pou la mwen ta manje la. Ou koupe. Ah, ou pa ta believe that. Banm gaz tou. M gentan fini. Ou fini? Pa fini, m fè yon bon bagay konsa. Ah! Vant mwen plen wi. M te gentan manje yon asyèt avan m vini an. Sa li te fè? Alè, m ta di petèt la move pa yo. Wi, wi, wi. Kote? M pa ta vin avè w. Non, m rete mwen avè w ta prale. M di mwen rive. Pou kisa? M gentan fin manje yon asyèt avan m vini an. E bonè w vin maske m a. Sa ta bon sa m manje a. Oh, oh. Non monchè. Bon, e sa k devan w nan? Ou serye? Non! E zen sa ou konnen m renmen anpil zen. Ay men manje bagay la ou serye? Kounya la pou ou gentan fin manje sa epi kounya pou ti sa ou pa ka met devan m nan. Men kòman an queen mwen ye ou met sa epi ou met yon lòt devan m nan ankò. Ou konn Men ou renmen manje mwen wè twòp pen devan m nan la tèt mwen gwo. Twòp pen. Ay. Kòman? Kounya la. M pa ka gade w, e pa m pa konprann. Lè di ou fè m konsa, konbyen jou m gen pou m pa wè l? Yon semèn? De kilè m te wè l? Plis ke yon semèn. Oh, dat. Plis ke yon semèn? Wi. Manti. Kilè n te wè w ap pale? Manti, nou pa wè plis ke yon semèn. De manti granmoun. Apèn yon semèn. Fò m gade w pou m wè w gwosi. Ebyen toujou t ap banm prese sa la, ou vin mete m chita la pou w bwè ti blag epi mwen ap manje pa vre? Wi. Ok. Egzakteman. Mwen m tou fini wi sè m tou fini. M pral prepare. Sa w gen la? E John, ou mete m Ok, m ale. M ap vini, m ap vini. Nan ki bagay? Manje m nan? Wi! Manti. Nan manje m nan ou jwenn li. Wi! Woy! E pa l ale. Non, da. Eh? di w te vin ak bòs isit la? Tande w koze. Ravèt wi. Fè m anvi vomi. Woy, kote bagay sa yo soti Dana? Kote bagay sa yo soti? Anndan vant ou? Nan bagay ou yo li ye. Nan bagay anmi yo? Wi. Ou pa fou. Mwen pa fou. Jan mete pou m blo. Ban m chita, ban m chita nan bagay. Ay, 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 kote? Pa retire bagay la tè, pa bon bagay la. Anndan vant ou soti, anndan vant ou soti. Anndan vant mwen, sa y ap di m la? Oh! M vin lakay ou ban m yon bagay, yon bagay m ap manje, kounye a m jwenn yon bagay ladan w di m kòman anndan vant mwen. Anndan vant moun konn fè ravèt. Kòmsi w ap bay yon moun yon manje ou pa ka gade kisa w bay moun. Lè fini tou kòman pou yon ravèt w ap fè ou fè yon pen pou w mete. Anben ravèt la te nan pen an. Sa vle di ravèt la e nan manje m nan l soti. Ou koupe yon pen ou pa wè ravèt la ladan. M koupe yon Ou serye ak sa w ap di a? Anndan vant ou. Epi ou kite bagay la atè ankò min woy. M kite bagay la atè. Bagay la sot anndan vant ou man. Pa fè m bagay konsa. Gade w ap fè, w ap fè, w ap fè, oh, gade koze. Woy. Pa fè m bagay konsa. Woy. Epi retire devan m la ou kòmanse ban m kè plen avè l la. Kote bagay ye la menm? Kounya la moun nan di w anndan vant mwen bagay la soti. Kounya la ou konprann sa l di a. Kounya la ou konprann sa w di a, ou di konsa w anndan vant mwen. Lè fini tou w ap koupe yon pen bay moun kounya la, ou pa ka wè si bagay la gon bèt ladan. Kòman w te koupe pen sa menm? Men, e sa m ta di, se sa m ta di kòman m te koupe. Men epi kilè w fè bagay sa? Pandan la ravèt la antre ladan? Men genlè sot anba rad, ou pa janm konnen non. Kòman anba rad mwen? Nan bouch mwen wi, nan pen an pandan m ap moulen bagay la m santi yon bagay di anba bouch mwen. M santi bagay la di, m santi bagay la di. Monchè bon, Dana, Ou pa gen pwèl la? Kòman anndan vant mwen? M pa renmen lè w ap di m sa, ou fin ban m manje w kite ladan kounya w ap di anndan vant mwen ankò. Pa fè m sa menn yo, oh oh. Padon. Oh, w ap sal kay la, Dana. Pa manyen m, pa manyen m menn. Nan pa pale bagay ou a, ou mete nan bagay ou a. Oh, e kòman, e kote l ap pouse l la? Enben, e pa pou m jete l. Gade de gwo ravèt ki sot anndan vant a Dana. Kòman ravèt ki sot anndan vant mwen an? Pa remete bagay sa e lakay ou jwenn yo. Oh oh. E kote w ap pouse l la? Nan pen an ban m, nan pen an pa pou m pou m jete l, nan pen an bagay la ye. Ou ban m bagay m pa konnen, m pa konnen kisa w fè ladan oubyen m pa konnen. M pa konnen si se nan pen an ye w ap koupe pen an. Ou pa wè ravèt la, ou mete bagay ladan. M pa konnen paske m manje l mwen menm. Kòman pou m gen ravèt nan vant mwen? E sa m vle di w mwen menm. Kounye a w fè m kite lakay mwen byen rapid, m pa menm gentan manje, kounye a pou m vin manje ravèt lakay ou. Ou pa konn wè moun ki gen ravèt nan vant a w? Kòman gen ravèt nan vant mwen? E sa m rayi la di a? Kòman sa m gen ravèt nan vant mwen? Soti nan vant ou. Kòman sa soti nan vant mwen? Pandan m pran dan pen an, m di w m ap moulen bagay la soti nan vant mwen. Kounye a di li soti nan vant mwen. Ou serye ak sa w ap fè a la? Gad figi fi a mesye ki nan kote li la. Non, mezanmi, pandan w chita la konsa, pandan w chita la konsa, èske w Nou ka remonte, wè. Mwen pase yon move jounen la. Wè la m anvi vomi. On vye bagay ou mete m pa konnen kote w jwenn avè l, si se m pa konnen kòman sa. Kòman pou. Ki mwen kwè manje pou mwen sou fè Dana w ap manje rès pen an ban m. W ap manje rès pen an. Ou serye ak sa w fè a la? Ou konprann sa w di a? Eksplike m sa w di. Byen chè, m achte pen byen chè m fri pou ou. Anben lè w bezwen achte pen men ou bezwen achte pen, pen byen chè, ze byen chè, lè konsa lè w ap bay moun manje verifye pou w wè. Lè fini tou ou plen ravèt lakay ou, ravèt antre nan bagay. Kounye a w vin bay moun manje ravèt kounye a la ou di konsa pou m fin manje l. M pral fin manje ravèt la, m twouve w byen frekan, yo di m pa ka manje yon pen lakay mwen. Oh oh, men w ap manje l wi, men w ap fè sa w pa fè. Paske non sèlman w sot ak anpil ravèt yo anndan. W ap jete bagay ou a men non yon vye bagay kounye a w ap vin di konsa m ap manje. Donk konsa m pral fè avè l. Tout jete w ap jete sa, e pa anndan lakay mwen w ap jete. W pa jete yo deyò, si w ap vin fè sa la, w ap mete ravèt anndan lakay ou. Deyò w ap jete yo. Kòman m met ravèt anndan lakay ou, m met vin avè l. Pandan m ap manje pen an m wè ravèt la la wi. Oh gad on moun. Non pa fè m sa, non pa fè m sa oh. Ou lakay ou pa ka kontwole sa w ap bay moun manje, sa w ap mete nan bagay bay moun manje lakay ou. Pou ravèt ap antre ladan, kounye a la pou w ap vin di konsa ou ravèt sot nan vant mwen, w ap pale tenten nan tèt mwen. Oh, an nou koze. Oh, ou rete la w ap pale, w ap pale, w ap pale, w ap pale tenten nan tèt mwen. Ji pòm, ou pa manje ji sa ou chè. Damn! M pa bezwen anyen, anyen lakay ou ankò. Ji sa ou chè, m pa bezwen, kòman ji sa ou chè, m pa konn bwè yo, gad on moun. Pap ka pa fò non. Ou pa manje Si w pa soti ankò m ap deplase wi. Paske m santi m pa byen. M gentan kontrarye bouch ou. Men mwen ale fò deja se moun malad ou ye ak pil bagay sa ki nan vant ou la. Kòman pil bagay ki nan vant? M pa konprann sa sa manzè ap di m nan. Kòman pil bagay nan vant, pil bagay sesi, pil bagay sela. Kòman sa? Ki pil bagay ki nan vant? Ou vle di se nan vant mwen ravèt la soti? Non, nan vant an m kòm se mwen ki te vomi, nan vant an m li soti. M annik m vin lakay ou. Nou menm Ayisyen nou pa dakò vin lakay ou. M vin lakay ou m jwenn yon bagay, omwen kòmsi pou ta wont, pou ta eskize w vin ap montre w ap di konsa oh se nan vant mwen. E lakay ou m vin ou ban m pen m jwenn yon bagay ladan wi. Yon ravèt m jwenn ladan. Ou pa wont yon jèn fi pou ap bay yon moun yon manje lakay ou pou jwenn ravèt ladan. Mezanmi. Sa vle di yon manje lakay ou, chak jou w ap manje ravèt la paske w pa konnen. Men vin bwè ji a. Stop sa, ti kòman w ap di konsa, si w prale al ale si w prale tande paske m pa ka ret la ankò. Ann ale si w prale, si w pa prale tou m prale. Men fò chita pou m al met rad sou mwen wi. Fò m chita, anben al met rad sou mwen. Nou pa bezwen chita, m pa bezwen chita sou mwen la, fè vit pou n ale. Fò chita pou m met rad sou mwen. Kalme, kalme. Non m pa renmen sa w di m nan. E m vin lakay ou, m manje yon bagay, omwen pou ta eskize w vin moute w sou mwen di konsa, o ravèt soti nan vant mwen. Kòman ravèt la fè soti nan vant mwen, sa m ta renmen konnen. Tande kòman. M ale tande, ou pa sou sa? M sou sa, m prale, men fò chita. M pa gen pwoblèm, m vin lakay ou, m jwenn yon ravèt, m pa gen kòmsi pou m bare, paske, wi men mezanmi, pou ap on pen, on pen, avèk on ze pou m jwenn ravèt ladan, e se ze te di m on se ze, kòman m ta jwenn 50 ravèt ladan? Epi l kanpe devan m nan, al met rad sou pou n ale, si w prale, si w pa prale, mwen menm m prale. Epi li tou depi madanm poko manje fè l vini la vin chita la vin. Lè w wè moun twò saj, ou pa monte sou moun. Kòman sa? Pandan w vin ou vin vomi ravèt lakay mwen epi w ap pale ansanm avè m konsa non cheri, non cheri, pa gen bagay konsa, w ap chita pou. Ou menm ki vin ban m manje ravèt, m pa te ka vin vomi ravèt lakay ou cheri, ou menm m pa konnen sa k pase lakay ou ki fè on pen, on pen a ze kounya mwen gen ravèt la non cheri m pa konnen, kounya w ap vin pale m de ji. Ji sa yo byen chè. Non cheri m pa konn bwè yo, ou konn bwè yo cheri wi. Non cheri ou konn bwè yo m pa konn bwè yo mwen menm. M vin la, m vin la, ou te rele m vin la te pou ranse avè m? Antouka cheri ou pap jwenn mwen cheri m ale. Non, ou mèt chita, ou mèt vin chita, ou mèt vin chita. Lage m! An lage m men! Bay vag, bay vag! Woy! Kameta pa manyen m, talè, talè m plen w ravèt la. Ravèt ah wè, ou admèt? Ou pa di e nan vant mwen ravèt la soti? Wi, bon se. Ebyen pou mwen ravèt la? Ou ravèt mwen, ebyen. Woy! Lage m men, lage m. Kòm nan si w pa chanje pou soti a ale. Lè w wè m rete la toujou, m ap pale avè w, m pa vle respekte w, m pa vle di w anyen. Sa deranje m. Ou vini la, ou ban m bagay pou m manje, m jwenn yon bagay ladan, ou di m konsa ke se nan vant mwen. Kòman pou vant mwen gen ravèt ladan? Ou konprann sa w di an? M konprann. Ok, chita. Ale, ale, fè vit, ale. Dja, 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 ale. Wi, fini. M fini, dja, dja. Men ale non, ale, m ap tann ou, fè vit, ale, fè vit. Ou mèt bwè ji a, m ap vini, m ap, on mare m ap poze. Pa bezwen anyen lakay ou la, ale, ale. Ale, E dlo? Anyen. E fò desann rès ravèt yo k rete a. Kòman? E pa vre m konsa ap di m. Ki tenten l ap pale nan sa mwen la pou desann ravèt. Ok, gade on prank. Sa fi sa gen la ki t ap bat mwen la, m mande w padon. Oh mon amour, je te demande pardon, c'est un prank. Ou vle di m konsa ou pran ravèt ou ban m manje, ou di m se prank. Bon, ou pa manje vre. Medam nan, ou pa manje. Ou gentan moulen bagay la nan moun la di m konsa, oh. Ou pa manje vre, se fake ravèt. M pa gentan. Ban m wè l. Se fake ravèt. Kòm nan pou fou bagay konsa, pou pran ravèt pou ta ban m manje pou fou. Fake yo ye. Lè fini tou pou fè m sot lakay mwen konsa la, san manje byen rapid, epi pou vin la pou m bagay. Pou m bagay pou kisa m pa avè l ladan ankò. Wè m poze m pa nan bagay pou ta pou pa fè m bagay sa. Mwen rayi lè w ap fè m bagay sa. Ou menm. M vini w bagay soti pou w fè m konnen lè w vin se prank. E mwen pou fè tounen nan prank wi. Men yo, men yo, chen yo, wi. Mwen bwè ji a. Men mwen m pè yo. Ay, bay vag menn. Wè, wè, se yo se Kounye a, ou vin sa bagay sa, ou al ban m manje la. Ravèt, fo ravèt. Non men, gen de seri de koukou nan pa fè. Kote ou nan vant mwen bagay m ap manje, ou pa sipoze fè prank sou li. Li pa nòmal. M pa gen pwoblèm m ka fè w prank men pa jan de prank sa yo, li pa nòmal. Epi ou konnen m vin la w ap rele m w ap ban m chalè fè m vin la byen rapid epi vin la fè m vin pale anpil. M pa di w pa fè prank non men mezanmi m te kite bagay, m kite bagay sa yo paske m pa renmen lè w ap fè jan de vye prank sa yo sou mwen, m pa renmen yo. Valè prank ki genyen se yon bagay pou m manje pou te ban mwen. Yo pa. Wi, wi, ou konnen yo pa fè mwen konn a kisa yo fè bagay sa yo konnen ou al banm mete nan bouch mwen. Sèl mezè bon avèk yo fè yo. Sa m konnen yon pakèt vye bagay, bagay yo konnen yo konn avè yo. Mwen nan vant yo soti. Ya vre, ya vre. Sa ki sa ki tap fache konsa? Di m konsa ou nan vant mwen ravèt soti ankò. Se pa vre Dana. Oh! A ki sa ki oh oh ki zen sa? Pap ka la vre. Antouka fè vit n ale, m te di w mwen m pa nan m pa nan m pa nan bagay video sa, lè fini fè m fè pil pale anpil la kounya la wa di wal poste bagay sa. Nou pral, kòm fè pa poste l la cheri, ou pral di team Camille, bon m al bon m al pran kamyon la. Non m pa nan team Camille ansanm avèw, m pa nan team Camille ansanm avèw. Mwen ap di team Camille jan. Kòm se yon bagay enpòtan li ye di an ale. Ayibobo. Ou vini tout bagay. Tout jounen, lavi moun sa rezime yon prank. Tout jounen, ou pa ka vire la mezanmi epi yon prank. Tout sa w ap fè se yon prank. Poukisa? Oh oh. Menm mwen m pa konn poukisa. Ou imajine dat m pa wè w, gade m non. Gade m. Ah, ou pa t konn tou sa non, ou pa fout. E m ap rele w kòm sa fè la kòm si se yon bèl bagay li ye. M pa nan bagay prank tout tan. Sa kot la ou prale ou tout tan nan prank ladan. Prank, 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 prank la. Poukisa? Ban m di w, avan tou ou pral di Camyeta. M pa nan team Camyeta paske m pa nan prank. M pa nan prank sa. Oh, guys. Mwen li k pral la ansanm avè w prank. Vin deranje m, dekonsantre m sou yon bagay nou pral fè ki enpòtan. Poukisa? Why? Men fòm fè ti prank lan, poukisa? Poukisa? E pa jan de prank sa yo pa gen, fò chache sitiyasyon pou fè prank tou. Se pa konsa pandan m vin la m tou prese m pral nan bagay enpòtan. Non sèlman ou pa sou Lè a poko rive Dayana, epi lè prank lan, prank lan pa gen bagay manje ladan. W ap fè prank ou kounye a w ban m manje vye ravèt vye tenten. M pa konn kote w jwenn bagay yo. Epi ou pa pale Dayou de prank sa, fòm prank li avè l. Pa pale Dayou de. Bon w ap kontinye prank sa. Pou wap vin pale anpil la. Lè nap fè prank sou moun, moun pa ka fache. M pa di w pa fè prank ou mezanmi fò w gade sitiyasyon, gade kòman w fè m vin la sou tèt. Epi ou wè vin ranmase ravèt la ou jete a wi, ravèt la m pap ka jete ravèt la. Ou pa fè m ranmase. Yo vann chè, yo vann chè. Di ti m ka meta mon amour. Jan w fin avèk bagay sa non an bagay ti kamyetò la. Di ti m ka meta. Baba. Men di ti m ka meta avanse non. Kiyès sa? Avè m ou ye la? Ok. Vin di ti m ka meta la nan. Ti m ka meta pou kisa? M di w m pa nan ti mafò, si w pa meta tou pou m deplase, si w pa prale tou di m al lakay manman m. Paske m pa ka tout pou la vwezyon, tout bagay on prank, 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 tout bagay. Lè m pral ansanm avè w annik vini se on prank. Ah Dios mío. Men fò w di ti m ka meta pou prank lan fini, ou pa konnen konsa bagay la ye. An bon m pa poste prank sa non, yon moun ou pral montre kòmsi moun nan m ap manje ravèt. Sa se on prank. M pa vle anyen, m pa vle anyen, m pa vle kounya, m pa vle. Timoun, Dayana fache, m pa konnen. M ap ba w yon bagay pou manje. W ap manje tout bagay. M pa bezwen anyen, fò l met ravèt la, nan fè fasil. M pa met ravèt ladan l ankò, sa l gen la? Ale non, vin. Si w t ap met bon ravèt la, ou t ap di m se on prank li ye. O, sa vle di m ap met bon ravèt ba w manje? Ou t ap di m se on prank li ye. E pa l fache pou tout bon, ki zen sa? Non, pa ka tout ti bagay, nenpòt ti bagay, prank, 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 prank. Ban nou istwa, dat m pa fè prank ansanm avè w, ou pa gade sou chanèl la depi kilè? Vin non. Poko met mizik Dayana, m pa renmen sa non. Non, e pa mizik m ap mete non, bagay m ap chache wi. Men vin non. Sa l ap chache? Jis di Team Kamèta w fini. Team Kamèta. Ok. Men avanse pou moun yo wè w non. Dat yo pa wè w. Vin non piti. Ay Kamèta. Jan mwen ta sou ou nan ale avèk bagay ti. Ou al poste bagay sa w bezwen di m nan pou fè kisa. Mwen menm w ap mete m nan bagay sa non. Ok, ou mèt Mwen menm pa pral nan bagay e vre wi. Menm si m pa poste l ou mèt vin di l. Pou m di l kisa? Pou satisfè de kisa? On bagay ou sot fè la. Pou m kanpe videyo a. Sou bagay ou fè. Sou bagay ou fè. Sou bagay ou fè ou bezwen pou m di team la. Se vre ou bezwen fon pou di m ti fon prank sou moun pou di team. Men e pa jan de prank sa. Kòman ou manje yon vye bagay lè fini nan yon sitiyasyon konsa pou li moun prese. Nou pa regle bagay enpòtan ou rete la wap jwe nan bagay bagay se ti. Pa fè sa. Konnen kè m te ka fè mal se si mwen te manje ou te vale li te kole nan gòj ou. Epi lap jwe a bagay la ankò. Wouyy! Se si mwen bagay la te kole nan gòj ou. Ou pa mete rad sou ou pou n ale, map tann ou deyò a. Mwen paske map mouri anndan an la. Woy. Dja, dja, tout bagay fini. Dja, team, team, team Kamyeta. Wi, team Kamyeta, dja. Ou fache? Men ou pa oblije fache kòmsa. Dja, e pa m di team non, pa di son pwen dja, team Kamyeta. Ok. Ok guys, se la la mete fen avèk videyo a. Si w te renmen l pa bliye ba l yon like, abòne, pataje videyo a. Manman m fini non. Pataje videyo a avèk yon fanmi w, yon zanmi w, konsa n ap ka pote pi bèl videyo pou ou e pi souvan. Ok, pa bliye Kamyeta is back. Kamyeta back! Ale, di yo bye. Bye. E pa avè m, pa bliye ou pa fache avè m ou fache, e pa avèk moun yo fache. Bye guys, bye, yon lòt fwa, bye bye. Men al kanpe videyo. Ou mal kanpe tou. Al kanpe! Woy! Woy! Li nan kò m la, li Al koupe bagay la. Deplase nou, deplase nou, gade yon zen. Al koupe videyo. Overcome, but try to do what you love when it's said and done. 'Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut.